Bonswa a tout kolòn youtubè nou yo, a tout kòlèg youtubè nou yo ki pral gade ti video sa. Donk jodi an m fè ti video sa avèk 2 objektif. Donk premye objektif la se ke se remèsye nou dabò paske nou te toujou la pou n sipòte m, donk m pa byen site non nou, bon m kwè ke si m pou m ta pou site non la m pa tap kapab. Donk dezyèm objektif la se ke se aprann nou depi kounya a avan ke nou rive 4000 è a kòman pou nou kapab pase 3 etap pou nou monetize chanèl nou. An nou rete branche e pou nou gade ti video sa jiska lafen pou nou wè kòman 3 etap yo, kòman wap pase nan 3 etap yo. Ebyen, une fwa ke, ebyen, ou ranpli kondisyon yo, sètadi, e genyen pou pi piti 1000 abòne, ok, akimile pou pi piti 4000 heures de visionnage sur vos vidéos publiques, ebyen, à partir de là, YouTube ap voye yon email pou ou pou diw ke chanèl ou an li prè pou ke ou kapab aplike pou demand monetizasyon an. Ou genyen plis ke 4000 heures de visionnage, ebyen, toujou sou onglè monetizasyon an, w ap kapab kounya la, ebyen, monetize chanèl ou ankò, aplike pou demand monetizasyon. Donk, ou genyen plis ke 1000 abòne, ou genyen plis ke 4000 heures de visionnage sur les vidéos publiques, ebyen, ou kapab klike sou bouton inscrire lan ki ap mete w dirèkteman nan 3 etap pou swiv. Premye etap lan, se kisa ke l ye? Ebyen, premye etap lan, se kondisyon ditilizasyon pwogram patenè lan. Donk, se yon sòt de kontra ke li ye, ok, ki sanse liye chanèl ou an ansanm avèk pwogram YouTube lan. Dezyèm etap lan se enskri oubyen liye yon kont AdSense ke w gen. Epi twazyèm nan se demande un examen. Ok, twazyèm etap lan se YouTube ki pral egzamine chanèl ou an. Donk, premye etap lan li ekstrèmman senp, se klike sou demare, ok, epi ou genyen tèks ki reprezante règleman pwogram patenè YouTube lan, ebyen ou jis koche epi klike sou accepter le règlement. Ok, bon, byen si, fò w pran yon ti tan pou w li, pou w gade tout sa ki nan règleman an. Ebyen, yon fwa ke w fin fè sa, donk premye etap lan, ebyen ou sanse pase l, donk ou sanse fini l. Mentnan rete dezyèm etap lan ki se enskri a Google AdSense, ok, oubyen liye chanèl ou an avèk yon kont AdSense ke w te gen deja. Men mwen menm, m ap chwazi de preferans dezyèm opsyon an, sètadi m pa genyen kont AdSense. Donk, m ap chwazi dezyèm opsyon an, epi lè sa YouTube pral gide m nan kreyasyon de kont AdSense ki pral itilize pou ke YouTube kapab peye m sou videyo kote ke, ebyen, li menm li pase piblisite. Donk la m chwazi ke m pa gen kont AdSense, ok. Epi, m ap fè kontinye, ebyen, YouTube pral gide m nan diferan etap pou ke m kapab kreye yon kont AdSense e asosye l ansanm avèk chanèl mwen. Peyi kote, alò, byen avan w kapab koche ke wi, ou vle resevwa èd pèsonalize pou kapab amelyore pèfòmans kont ou an. Epi w ap gen pou w chwazi ki peyi, nan ki peyi egzakteman ke, ebyen, mwen ye. Donk, kont sa li kreye pou yon moun ki nan peyi sa. Ok, mentnan, li pral mande m pou m spesifye, ebyen, enfòmasyon sou adrès mwen, non, adrès, e vil, eta, e zip code, nimewo de telefòn, etsetera. Donk la, m ap jis mete enfòmasyon yo, donk, alò, non reyèl mwen, ok, vrè non m egzakteman, pou ke pèman yo kapab fèt sou non sa a. Epi m ap mete adrès kote ke Google ap gen pou achemine PIN pou m kapab konfime kont AdSense mwen an. Ok, donk la m jis mete adrès lan, se nan adrès sa egzakteman kote ke Google ap gen pou achemine PIN ou an, e se PIN sa w ap gen pou itilize pou konfime adrès sa ke ou menm ou te mete lòske ou t ap kreye kont AdSense ou an. Donk la m mete enfòmasyon yo. Alò, nimewo de telefòn nan, anfèt, yo di w la l fakiltatif, men an reyalite, y ap mande w pou w bay yon nimewo de telefòn paske gon kòd de verifikasyon y ap mande w pou w bay. Donk la, malgre ke m fè submit, ebyen, y ap mande kanmenm pou m mete yon nimewo de telefòn. Donk, mande pou voye tèks lan pou mwen, epi yo pral voye tèks lan sou telefòn mwen, epi mwen menm m ap gen pou m konfime avèk kòd 6 chif sa ke y ap voye sou telefòn mwen kounye a. Donk, alò m resevwa kòd lan, donk m ap rantre kòd lan egzakteman kote ke yo ban m pou m mete l lan, pou m konfime l epi soumèt fòmilè lan pou ke kont AdSense mwen an li valide. Alò, Li p ap valide otomatikman paske Google pral pran yon ti tan pou ke l kapab kreye kont lan pou ou. Yon fwa ke w fin fè l la, w ap redirije egzakteman sou YouTube. Epi otomatikman twazyèm etap lan li menm li demare. Donk sa vle di ke kounye a la, YouTube tou senpleman li mete chanèl mwen an an egzamen. Sa vle di ke l pral gade pou l wè se kondisyon yo. Donk la, n ap gade, donk sa se kont AdSense lan ki fin kreye. Donk kont AdSense lan kreye kòrèkteman. Donk li asosye egzakteman a YouTube. Donk sa vle di ke chanèl, videyo yo, padon, lòske yo ap jenere w revni, ebyen w ap kapab an mezi pou ke ou wè revni yo nan rapò w yo egzakteman la sou kont AdSense ou an. Donk kont AdSense lan kreye, li asosye ansanm avèk YouTube, ok, chanèl YouTube mwen an. Mentnan, rete dènye etap lan pou ke YouTube li menm li egzamine chanèl lan e di ke wi li aksepte, li valide demand monetizasyon an oubyen non, li pa valide demand monetizasyon an. Donk pa bliye ke YouTube mande pou chak moun ki gen yon chanèl YouTube ke premye bagay ou dwe fè, ou dwe valide chanèl YouTube sa. Donk lè w fin valide l e ke ou arive genyen 1000 abòne. Donk èske lè w fin gen 1000 abòne sa, travay la fini li poko fini? Pi gwo travay la timoun se ganye 4000 è de vizyonay piblik sa. Ok. Lè w fin rive 4000 è de vizyonay piblik sa, YouTube genyen pou l voye yon email ba ou, ok. Donk mwen menm fòk m di nou, fenèt monetizasyon an, donk pou m antre ladan l, donk mwen menm m gentan pase 2 etap ladan l, rete yon sèl etap ki se monetizasyon an ki pral fèt otomatik. Pa bliye ou menm ki pral gade ti videyo sa, pataje l pou nou. Voye l bay tout yon zanmi w, yon kolòn ou ki gon chanèl YouTube ki kap travay di la e byento ki kapab rive e konkretize rèv sa ki rive fè 4000 è. Donk mèsi a ou menm ki toujou la pou sipòte m e ou menm tou ki pral sipòte m nan ti videyo sa. Donk pa bliye e kite yon kòmantè pou nou e pa bliye pataje ti videyo sa pou nou avèk tout zanmi w yo, avèk tout kolòn ou yo ki nan batay sa. Tchaw tchaw!